Yon mesaj m wè. 4 fwa 2, konbyen i bay? Ban mwen. Men li. 4 fwa 2 bay 4. Hey! Woy! 4. Kòman 4 sa? Mwen m konn se 4 li ba li. Manti, ou sòt, ou sòt, pa janm pa konnen. Wè kenenpòt moun k ap pase la, m ap mande konbyen 4 fwa 2 bay. Ou mèt mande l pou mwen si se pa 4 li ba li. Talè, ann nou rete swiv la pou wè si nou pa gen moun k ap pase pou nou mande 4 fwa 2 konbyen. M ap mande w. M pa konn si sa ap deranje w. Yon mesaj, yon moun voye ban m. 4 fwa 2, konbyen li bay? E pa 6? 4 li ba li. Manti, li pa konn sa bay. A etidye tabou paske 4 fwa 2 pa ka bay 4, se 6 pou li bay. Kòman w fè sòt konsa? Èske, vini, vini, vini. Poukisa pil diskisyon sa? Ou di 4 fwa 2 bay 4. Wi. E ou menm? 4 fwa 2 bay 6. Ou di 6 ou menm? Wi. Men, poukisa n ap fè tout diskisyon sa? Nou panse sa n ap fè a la lojik la, nan lari a, n ap fè diskisyon bagay sa yo? Li pa ka konprann mwen, mwen m di 4 fwa 2 se 6, li bay yo se 4. 4 mwen l ba li. A se sa pou. Tande, fè ti kote m ankò. Se lapriyè. E medam, sa m te ka di nou? Nou tou lè de genyen, wi. Baba! Nou tou lè de genyen.